E, sè m, wè se pa yon zanj ki voye w la. Paske m pa ka nan wout la avèk misye, l ap fè yon pil diskisyon avè m, lekòl li an plis. Kiyès ki te kòmanse diskisyon? Ou menm ki te kòmanse l avan. Ou di lekòl li a plis wi. Bon, si l pi fò. Si l pi fò nan. M gon kaye matematik la ban m pran l. Pa m nan gen plis nòt. Yo di pa m nan gen plis nòt. Sa depi w wè m gentan rale pa m nan avan, ou pa ka di m gentan rale. Anben oke. Anben oke, m ap wè si pa w la gen anpil nòt vre. Bon, gade pou wè. Sèl menm. Gade anpil nòt. Pa la pa menm gen pil nòt sa yo non. Kon sa gen nòt devan kay yo? Si sa gen nòt devan kay yo. Lekòl ou an lekòl? Si lè, anben, nou pral wè sa. Lekòl ou an lekòl? Nou pral wè sa. Èske lekòl ou an lekòl? Wi. Sè m ou pa wè gen anpil nòt ladan l? Kòm m wè kaye a gen anpil nòt vre, m pral poze nou kèk kesyon. Poze m li, m la pou m reponn. Mwen m k ap reponn. Mwen menm ki pou reponn. Anben oke. Anben oke, m ap tann ou. Ladan l, m pral poze nou kesyon. Anben sè m chwazi pito, chwazi. M pral gen anpil nòt. Men wi, gade pou wè. Men ni, lekòl mwen plis montre ke pa w la. Li w ap ban m la. Li w ap ban m la. Anben oke, sè m pou sa, wi, sè m pou sa fini, ann poze, poze, poze nou kesyon. Anben oke, ann tann. Poze w avan. Oke, m ap poze m avan. M ap tann kiyès, m ap. 2 plis 2. 2 plis 2. M pa vin fè moun yo kouri la non. E lontan lekòl mwen pa t montre, frè. Lekòl mwen vin tèlman montre, kounye a m pa kwè menm lekòl ou a ka rive nan pwent lekòl. Lekòl pa m nan, lekòl mwen tèlman vin montre kounye a. Bon lekòl pa m nan ki pi bon lekòl ann Ayiti. Genlè yo met sou lekòl la. Paske jan m wè lekòl sa montre la genlè yo mete sou li. Paske lontan lè m te nan lekòl sa m pa t aprann anyen, kounye a yo vin tèlman montre men. Frè mwen menm lontan, frè m pa t sou lekòl de paske m pa t renmen lekòl la lè manman m ta enskri m ladan l, li te di manman m pa pral ladan l, li te enskri m ladan l. Lontan m pa t renmen vin nan lekòl la, wè kounye a, e pa damou m damou lekòl sa, se pa li tèlman montre. Ou wè mwen menm, pi bon konsèy m te ka ba ou tounen nan lekòl kote m te ye a. Sa lekòl, lekòl ou a ka montre ke lekòl mwen an. Lekòl pa m nan wi. Nan, tande papa, eta l ap ta. Anhan, eta l ap ta. M di w lekòl pa m nan plis montre w pa. Oh! Kòman w ye? Men sè m wi. Sè w? Wi. Bonswa. E, sè m, wè se pa yon zanj ki voye w la. Paske m pa ka nan wout la avèk misye, l ap fè yon pil diskisyon avè m, lekòl li an plis. Kiyès ki te kòmanse diskisyon? Ou menm ki te kòmanse l avan. Ou di lekòl li a plis wi. Bon, si l pi fò. Si l pi fò nan. M gon kaye matematik la ban m pran l. Pa m nan gen plis nòt. Yo di pa m nan gen plis nòt. Sa depi w wè m gentan rale pa m nan avan, ou pa ka di m gentan rale. Anben oke. Anben oke, m ap wè si pa w la gen anpil nòt vre. Bon, gade pou wè. Sèl menm. Gade anpil nòt. Pa la pa menm gen pil nòt sa yo non. Kon sa gen nòt devan kay yo? Si sa gen nòt devan kay yo. Lekòl ou an yon lekòl? Si lè, anben, nou pral wè sa. Lekòl ou an yon lekòl? Nou pral wè sa. Èske lekòl ou an yon lekòl? Wi. Sè m ou pa wè gen anpil nòt ladan l? Kòm m wè kaye a gen anpil nòt vre, m pral poze nou kèk kesyon. Poze m li, m la pou m reponn. Mwen menm k ap reponn. Mwen menm ki pou reponn. Anben oke. Anben oke, m ap tann ou. Ladan l, m pral poze nou kesyon. Anben sè m chwazi pito, chwazi. M pral gen anpil nòt. Men wi, gade pou wè. Men ni, lekòl mwen plis montre ke pa w la. Li w ap ban m la. Li w ap ban m la. Anben oke, sè m pou sa, wi, sè m pou sa fini, ann poze, poze, poze nou kesyon. Anben oke, ann tann. Poze w avan. Oke, m ap poze m avan. M ap tann kiyès, m ap. 2 plis 2. 2 plis 2. M pa vin fè moun yo kouri la non. Sa e ti bagay fasil li ye sè m. Lekòl ou a pa montre tou. Ou te poze m yon lòt gwo kesyon. Pa montre m rayi lè w di bagay sa. Ti bagay fasil sa. Sa nan bagay lè m te nan kindè. Nan bagay lè w te nan kindè, men reponn li m wè. Pa reponn li. Sa bagay lè m te nan katriyèm ane kindè wi, yo te konn ap poze. Reponn li m wè. M pa ka reponn li. 2 plis 2 ou pa konnen l bay 2 2. Oh!